Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Faymid, ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa ki poko abòne ap chanèl mwen an, kisa w ap tann? M ap envite w peze ti bouton wouj la pou abòne epi pa bliye peze ti bouton subscribe la pou pa pèdi anyen ke n ap pataje sou chanèl mwen an. Pa san kanpe n ap antre nan videyo a kote Blondedy Ferdinand vin pwouve tout moun jodi a ke li pa gen kowonaviris vrèman, se jis yon ti malèz ke li te genyen, kote li pran rezilta, kote medsen l rele l, li fè tout moun konnen ke li pa gen kowonaviris la nan san li, ke tout moun te di se bòz l ap fè, se hit li bezwen fè ki fè li di li fè maladi a. Jodi a li menm avèk tout medsen l vin fè tout moun konnen ke li pa gen maladi a, se jis yon ti malèz kòm tout moun konn genyen, ke li te genyen. San kanpe, nou pral fè w tande kòman medsen an t ap pale ansanm avèk li. Sèvir menm lè ke ou son sivil, dwa pa w, devwa pa w lan fòk ou respekte l. Se sa k fè ke m te monte live, mwen te fè tout moun konnen gon posibilite, genyen yon mwayen ke mwen kapab enfekte. E m pa t gen dout sou li paske m vwayaje anpil, m sòti anpil, m nan tout avyon, m ap monte desann, m ap sesi, m ap sela, m ap selòt bò. Ok? So maten an yo rele m finalman. Ok? Finalman yo rele m. Finalman maten yo rele m. Doktè an pale avèk mwen, yo ban m rezilta m. So kounye an. Nobody called me. I've been waiting for the result because they said it was gonna take 5 to 7 business days. Okay. Well, we do have your results now, and I want to let you know that they are negative. It's negative for the COVID test. Ah, thank you so much. You're welcome. How are you feeling? Oh my gosh, I'm feeling.